Exo. À la prod. Chak lè m wè fanm lan menn, m pa janm konn kijan m ka rive sou li. Akoz bagay pawòl menn, se t al lekòl menn, ou konn tout moun. Se tout se nan kay m ti degaj nan andeyò menn, bagay kijan m ka rive sou li. Gade, gade jodi a mache, mache dèyè fanm. Se li kote l prale, m pa ka di non mèt. Ale. Fò m al konbat. Gran frè nou la wi. Ah men depi maten mwen kite kay la men nou kite sèl mwen apa men ap anba raje a pou kòl men. Ah gran frè, ou konnen bagay sa yo, sa yo pa enterese m, bagay bèt. Kòman pa enterese w la men? Menm si m nan bouk la la, bagay sa yo pa enterese m. Ah monchè men, e nou de a pa m genyen men. Si m ap fè youn fòk a fè lòt la wi men. Kisa m pral fè? M al nan, m al mare bèt mwen men fòk al nan bwa men. Non, oh, bwa. Gade, bagay, tout bagay pou ou wi. Tout bagay sou do yo ye frè m. Tout bagay sou do yo ye men. Paske lekòl men m ba lekòl la e sa son lòt bagay men. Ki sa son lòt bagay la? Ou pat, lè w t ap leve ou pat ka di m papa m pou te mete w lekòl? Ou pat ka di sa? Lè m te fèt de ki nonm sa m te konnen? Ah monchè men. Ann a chita la men m gen kèk pawòl m pale avè w. Non ou konnen la papa. Pi gran pase m. Ou te ka fè papa m mete w lekòl? Non. M te konnen. Ou renmen lajan tou. Ou renmen lajan tou. Ou chita la menm. Ou renmen lajan tou. Ou tou an teni foutbòl. Foutbòl ou kwè jwe? Ah monchè, ou konn ba yo. Ou pa byen ap vin di sa la. E vre, ou leve, ou kite papa m manipile w. Pase pou al lekòl pou ta menm ta ekri non w. Ou pa menm sèk. A vle di ou lage tout chay yo sou mwen? Oh. Kòman? A vle di lè m te. Paske ou renmen lajan. Kijan m renmen lajan? Fò al nan bèt, fò al travay tè. Bon lè, ok. M konn plan m di. Poko. Nou nan, e nou de a pa m gen. Ebyen. Si pa m leve la, la nan eskwad. A vle di bèt yo la m pa al mare yo pou li. Li prale avè yo. Si pa ka gade yo. Touye yo, ba moun manje monchè, oubyen vann yo. Antouka men, men m gon pwoblèm tou la baz. Men ale non, ou konnen. Konnen, konnen ti frè m wi men, ou al lekòl, ou gen plis konesans pase m. Si m gen yon bagay, m ka pataje l avè w pou w ka fè m wè. Ah Jeyan, ou konnen gran frè m ou ye, tout bagay ou enterese m. Pale m. E ou konnen tifi, tifi Jorèl anba? Ah monchè. Ou konn Jorèl? M rekonèt li. Ok, ou konn bèl tifi l gen an wi. M rekonèt li byen monchè. Tifi sa menn, avan yè m wè l menn, sèl m wè, sèl yè m wè l la, kòm, konnen, jènjan yo nan lari a tou gon bagay, yo damou bagay sa yo. Poko, poko. Avan yè ou te wè l la oubyen yè? Avan yè. Ah ok ok. Nan la, wi, san kache pa nou, m damou li wi. Bon, ou fenk, ou wè yon moun epi ou gentan damou l. Sa w ye menm? Damou klès ou ye? Ah monchè, mwen renmen fanm nan monchè. Ah monchè, gen de bagay ou pa fè. Lè fin tou, ou konnen, Akoz m pa al lekòl la menn, m pa vle al pale avè l. Nèg pa kouri damou konsa non. Kòman sa menm? Non men, nèg pa kouri damou konsa. Bon, mwen menm fanm nan menn? Menm si sa. A monchè. Bon, ou poko menm pale avè l epi ou gentan damou. Non, m pa. Èske ou konn si l renmen w? Non, m pa bezwen konn si l renmen m, si l pa renmen m. Enben, si l pa renmen w, sa w pral fè? Depi m renmen l menm m damou l. Li te mèt pa renmen m. Enben, e si w al pale avè l, li pa renmen avè w? Men m ap toujou damou l. Ale misye. Men ou konnen akoz m pa al lekòl la, m pa vle al pale avè l, bagay sa pou l pa fè m wont. Kounye a la m te rele w, m te di w sa, pou gad, ou te ka gad kisa w ka fè mwen menm. Li pral fè w wont. O bon, m pa al lekòl men kounye a si l di m yon mo an fransè jan ou konn di a men, a mwen m pral di. W ap reponn li an kreyòl. Enben e si m konprann sa l di m nan li an fransè a wi. W ap degaje w konprann li. O men si w pa konprann li, w ap di l ou pa konprann li. A monchè, kounye a la pase m al di l m pa konprann m al wont men. Enben oke, oke. Pito ou k fè yon bagay mwen menm. Oke, oke, nan ka sa, sa w vle m fè pou ou la? Papa, bwa yo pa bon. E lòt ti bwa ki pi fen yo pou pote. Fè yo fè moun redi. Li prèske bon, li prèske bon. Kèk bway sa yo pa janm ret isi a. Depi yo leve, yo pran lari. Bon, m te bò kot mon konpè Joël anba. Mwen pral gade mwen sa l ap regle anba la. Monchè, sa m ta renmen w fè mwen, m konn tande ti mesye yo toujou ap pale yon bagay depi yo renmen yon ti fanm yo toujou di gon bagay. Yo toujou ap fè rechèch fèy blan, fèy blan. Avèk yon ti bout kreyon, yo toujou ekri. W ap pale de lèt? Lèt, ak lèt la menm. Lèt bèf oubyen lèt bagay, lèt? Kreten, paske w pa al lekòl la, ou pran pòz ou sòt nèt. Lèt, lèt. A vle di ou vle m al tire lèt bèf pa menm pote ba li menm? Non, lèt pou w ekri, w ap ekri epi pou w voye ba fanm lan. Kijan lèt m ap ekri a menm? Ou pa m konn yon sèl lèt ki gen se lèt bèf oswa lèt ki nan ti bwat. Ou kreten twòp. Ah, granmoun nan vant la dous non pitit mwen. Mwen menm konn sa wi papa. Mwen menm tou Mwen menm tou m grangou. Lestomak pa mouda kano. Mwen menm tou m grangou. Si w te grangou dat m ba w fè la ou ta kwit li. Ebyen e mwen ki te anba dife a. Oh. Ki la mon konpè? A ki la? Ou la, Mesye nou ye? Ah, ou konnen mon konpè, nou nan bouk la la. Sa ki vle menm? Ou ap la. Ou konnen m la m poze mwen. Oh, ti Mafi. Wi. Nou gen envite. Ti Mafi, ou pa gen moun la pou vin salye l? Ah, Joël, kite timoun nan non, bon bagay l ap fè. Bon papa, m te nan kwizin, kòman m te fè wè gen moun ki vin la? Bonswa wi. Mwen pitit fi m. Joël, li tou la anfòm papa. Ou vin la anfòm, ou gentan wè nan anfòm, ti Mafi antre. Ale, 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 antre ti Mafi. Ah, mon konpè. Ah, mon konpè, mwen ye si mwen timoun nan grandi, mwen anfòm, m ka di sa mon konpè. Ou wè m mande kouman ou fèk antre la, ou gentan wè nan bèl timoun mwen. An nou m te voye vin salye w la? A, men se nan tout bagay sa yo. A pa nan sa mon konpè, mwen l di sa, sa l ap regle la. Ah, depi maten m ba l voye de ti patat mwen la. E jis kounya la, m vini la, m grangou la, m pa li pa Jan m pa t bon la, mon konpè, m gen de jèn gason nan kay la, yo pa p leve pou yo fè anyen mwen. Depi yo leve, yo pran lari. Sèl jeyan ki pa chanje bèt yo, men pa twa. Timoun yo, timoun yo fò pale avè yo. Konpè o. Timoun yo fò pale avè yo. Fò di yo kisa k genyen. Konpè. Gad sa mon konpè. Pitit fi m li pako bon? Li prèske bon. Sanble la, ou plis veye chodyè a ke mwen bay kout ya. Bon, mon konpè, pa mon konpè. Ah. E si m pa ba ou? Mon konpè, pa nan bouk la n ye la. Men nou nan bouk la, nou nan bouk la lontan se vre. An palan de sa mon konpè gen andan yo wi la. Ah? Ba, la tè sou moun pou si tè ou p ap travay. Mon konpè, solèy la ap kraze moun wi. Ah? Eh, ti patat nou mete sou pa sou li la. Eh, yon pye ki ba yon ti yon grenn patat ankò wi. Patat mwen jan lontan lè jan patat te konn donnen. Patat mwen prèske fin pèdi nèt mon konpè. Oh. Pèdi, pèdi. E pa men nou menm nan lòt jaden m ap sikile, jen pou t al fouye de twa pye patat pou l ta bouyi, bon. Li pa deja konn sa yo. Li pa patou, se fè vakabon nan bouk la. Sa w konn pote pou yo nan raje a, w p ap janm al nan raje a non. Lèt, ou kreten twòp, ou kreten twòp. Ah, men di a, lèt bèf la, se pou lèt bèf pa m lan, pa ou mèt bay vag bay. Ou genlè pa konprann menm. Woy, m di w, nou fèy blan n ap pran epi n ap ekri, n ap ekri bagay sa yo, n ap di l, je t'aime, ceci, cela, nou pil pawòl. Menm jan w di w damou l lan, w ap di l ou damou l nan bagay la epi men ni. N ap voye l ale. Si se konsa m pa gen pwoblèm, men si w panse lèt bèf pa m lan, baz, ou mèt bay vag wi. Ou genlè pa konprann menm. M konprann ou. Ou konprann kounya? M konprann ou. Oh, oh, gade jen an mesye. Men, a konnen pa two, ou konnen, e nan sans sa m te di l. Ah, ou konn sa m pral fè pou ou? Ou konn, pafwa m konn tande y ap di bagay brevè. E moun pral lekòl nan bagay brevè. M pral voye w pou m, menm si e non pou ka ekri, papa. Ah, t ap enpòtan wi, frè m. E vre wi, menn. Woy, gade misye. Men ann kite sa, men, sa, bagay fanm nan plis enpòtan mwen la. E sa w fè, e sa w fè, ke lè w kòmanse fè. Ah, monchè, ou pale avè m la. Demen si Dye vle la, m ap jere w. Lèt ou pral voye a, men, fò m tou bon sou fanm nan, wi. Oh, oh. Bagay, bagay klasik nèt. Ok. Bagay klasik nèt, wè. Wè, m ap fin voye l. Manzè ap tou damou w tou. Wè, ou menm ou damou l. L ap damou plis, wi, baz. Wè, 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 lè ou petèt ou pral fè lèt la, mwen, kon ou pa fè anyen lakay la. Kounye a la, pa m toujou ap pale, kounye a la, m pral pran pou ou, m ap di pa m, sa w ap regle. W ap fè tout bagay yo, Ya, m ap fè tout bagay yo nèt, kounye a la, kabrit yo, m pral mare tout pou kò m nèt. Aje, ou bon vre, ou bon vre. Ah, ou konnen ti sèvis sa m ap rann ou. Ya, tout responsabilite yo nèt pral sou kont mwen. Ah wi. Lè fin m gon ti kabrit, mwen nan prèske nan gwosès la, men m ap jere w. W ap ban mwen l? M ap ba ou. Ah, mèsi gran frè. Mèsi jeyan pa m. Se sa de, fè m bon sèlman. Wi, m ap fè w bon. Ok. Frè Joël, an palan de sa, fò w ban m kout men nan jaden an demen maten wi. A mwen de wi, e nan zòn nan leve, ou ta mande sèvis m pa ta jwenn. Sa m konnen m E nou de vye ak nan ki nan zòn nan la. Nou nan bouk la la, e nou k leve nan bouk la la ansanm. Nou granmoun ansanm. Bon. Antouka, mon konpè, mwen patat la pa janm bon. Ale tande. A m sot wè tout afè zòn nan kizin nan. Ok, mon konpè, demen maten. E ou pase pran m, ou konnen m pa leve bonè. Non, m konnen. Toujou, toujou. M ap toujou pase pran. Se o. Nèg visye, mesye, nèg la vin lakay mwen. M bay kout patat mwen. Mwen pou met espas sou li, li k met espas sou li anvan. Anben, li k te bay kout li. Nèg la vin lakay mwen, se de bèl timoun mwen l ap pale. Li moute tansyon m de fwa. Li di, timoun mwen bèl, li ap veye chodyè patat mwen, l di li. E pa konsa moun lè granmoun vin lakay moun pou ye. E mwen bay kout patat mwen. Ti Mafi! Wi, papa! Depi sèk sa, patat la ko kwit menm. Li prèske bon, papa, paske lafimen t ap touye m anndan. Enposib, anben, genlè yon wòch ou mete nan plas patat la? Patat la bon. Se yon wòch ou mete nan plas patat la, ou mèt di m, depi sèk patat, 3 bouyi l konn kwit. Li prèske bon, wi. Oh. E pa m joure bwa yo pou chanje? Mèsi, Balo. Wè, wè, lafimen. E sa m ap di w la, de timoun de wiyè yo. Ou wè l de wiyè vin la? Ou wè l gentan wè nan bèl ou. E pa zanmi? Li zanmi se vre wi, men ou zanmi l? E mwen ki zanmi l? Li pa zanmi w. M pa di l zanmi. Li vin la e nan bèl ou gentan wè. Menm granmoun sa ou pa sipoze a menm al lakay li, menm wè l nan chemen pou salye l. Salitasyon pa rive avè l. Ou vre m al fè èlmi kounya? Kwè ou menm ankò kan ap di timoun pa dwe fè èlmi pou granmoun. Non, e pa, gen esepsyon. E papa, e zanmi w yo, wa degaje w avè yo. Sa di a? Anyen. Anyen. M al veye patat la pito. Rapid tou pou patat la kwit la menm. Pasaje an, men sa w ap fè. W ap chèche yon fèy blan. Epi w ap tcheke yon vye plim oubyen yon kreyon. Epi m ka ekri bagay lan pou lèt lan pou ou. M ba lekòl, kote ou konnen m pral jwenn bagay sa yo wi patou. Ah, monchè, w ap degaje w jwenn li. Ki bò m pral jwenn yo a? Ah, enben ok. M ap degaje m jwenn li epi m fè l pou ou. Kòm ti frè m ou men kiyès k ap pote l ale? Kiyès k ap pote l ale? Ah, monchè, n ap pote l ale oswa w pote l mwen? Non, monchè, ou menm ki pou pote l. Non, monchè. Tande? Non. Ok, lè m pote l la, ki m pral di? Fin pote l ale, ou tou retounen. Ou kouri, monchè. Ok, kijan m ap pote l? M ap tann, kòm lè l kan, m konn wè l vin nan dlo. M ap tann kou m wè l, m lage sou bay tiwa pou li. M lage pye m. Enben ok. Enben. Enben, m prale men. M prale. Li fè lè de maten m di yon fanm antre lakay. Gade ki jan pa byen anndan. Ki bò w prale la ou menm? Enben, ann ale, ann ale lakay la m prale.